Non pa m se Lucty Joseph, yon jèn Senmakwa, e m ap viv Chili. E rezon ki fè m patisipe nan konkou Vibrasyon Talan Show, se ke m se yon jèn ki renmen chante pou fè lwanj pou Bondye. E mwen espere avèk louwanj sa ke nou pral tande a la, ki se Bondye konn fè wout, e avèk li, show la ap kòmanse la. Mwen konseye nou tout pou nou vote m nan nimewo 006, Lucty Joseph. Mwen konte sou konpreyansyon nou e vòt nou. Mèsi. Bondye konn fè wout kote ki pa janm gen wout. Lè l ap travay, ou pa konprann, l ape fè yon wout pou ou, l ape gide ou tout kote ou ap pase. Avèk kouraj, avèk pasyans, l ape fè yon wout kote k pa gen wout. Si chimen an gen anpil pwoblèm, l ap gide ou. W ape jwenn dlo nan dezè a pou bwè. Tè a gen pou l pase, pawòl Bondye etènèl, l ape fè yon wout pou ou. Bondye konn fè wout kote ki pa janm gen wout. Lè l ap travay, ou pa konprann, l ape fè yon wout pou ou, l ape gide ou tout kote ou ap pase. Avèk kouraj, avèk pasyans, l ape fè yon wout kote k pa gen wout. Mwen se Sarah Chrisline, mwen abite a Dèlma 33, Silo, rue Myrthil. Mwen kontan pou mwen patisipe nan konkou la. Nimewo m nan konkou lan se 017. Mwen menm m ka di pasyon m se chante e anplis jwe enstriman, jwe presizeman gita, tout enstriman ki vini mwen alèz ladan yo. E mwen envite nou pou nou vote pou mwen pandan tout konkou la. Sa ap fè m kontan, sa ap fè m du bien. Mèsi. Alelouya, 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 alelouya. Pourquoi rêver de paradis? C'est maintenant et c'est ici qu'il faut unir nos espoirs et nos joies. On dit demain, on dit plus tard, mais si demain c'était trop tard pour partager ce bonheur, alléluia. Alléluia, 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 alléluia. N ap di bonswa a tous, non pa mwen se Jules Mic Jules, e nòmalman m ap viv an Ekwatè, e se yon gran plezi, yon gran gran plezi pou m patisipe nan gran konkou sa ki se Vibration Talent Show. Nòmalman m santi m kontan, m rejwi e davwa ke m se youn nan patisipan yo. Nòmalman n ap di w pa bliye vote pou nou ki se nimewo 8 lan, e nòmalman ou p ap pèdi sa. Ou p ap pèdi sa. Vote pou nou, Jules Mic Jules 008. E nòmalman mwen renmen chante, depi m piti m ap chante, m te kapab di nòmalman mizik, la mizik se pasyon mwen paske m renmen l anpil nòmalman, m gen yon vizyon, vizyon mwen e pou m rive pi lwen nan mond evanjelik la paske sa fè lontan ke m ap chante pero e tout sa ke m ap tout mizik yo, yo rete kache, pa gen pèsòn ki tande yo dèfwa. Nòmalman atravè konkou sa nou kwè e ke n ap eksploze avèk gras Bondye. E nòmalman aprèmidi a nou pote yon chan ki gen pou tit Mèsi, mèsi Bondye. Bòn odisyon! Bondye m leve w pi wo. Ou menm ki dign de glwa. Hey, ou menm ki bay lavi. Si se pa t gras a ou vag lavi sa ta po te m ale. Mèsi. M ape di ou mèsi pou fason ou pwoteje m, pou fason ou ap gide m, m gen rezon pou m di ou mèsi. Mèsi. M ape di ou mèsi pou fason ou pwoteje m, pou fason ou ap gide m, m gen rezon pou m di ou mèsi. Mèsi. Bonjou bonswa tout moun, non pa m se Mad Guerline Dulaurier, m ap viv ann Ayiti. Mwen vrèman kontan pou m patisipe ansanm avèk nou nan Vibration Talent Show. E chante se pasyon mwen. E gran vizyon ke mwen genyen, se pou m rive trè lwen nan mizik. E pou avèk mizik mwen, pou anpil nanm beni. Deja nimewo mwen se 0 15, mwen envite ou, ou va kontinye vote pou mwen toutolon de konkou sa. Mèsi bokou. El Shaddai, El Shaddai, El Elyon Adonai. D'âge en âge, tu es le même, par le nom puissant que j'aime. El Shaddai, El Shaddai, El Kankan Adonai. Je te louerai où que j'aille, El Shaddai. Ton amour et ta bonté pour Abraham ont tout changé. La puissance de ta main dans la mer fit un chemin à ceux que l'on méprisait. Tu accordas tes bienfaits. Par ta grandeur, tu les as libérés. El Shaddai, El Shaddai, El Elyon Adonai. D'âge en âge, tu es le même, par le nom puissant que j'aime. El Shaddai, El Shaddai, El Kankan Adonai. Je te louerai où que j'aille, El Shaddai. Hello tout moun, non pa m se Désir Claude Ismany, m ap viv nan vil Gonayiv. Mwen kontan patisipe nan Vibration Talent Show paske mizik se pasyon m. E tout rèv mwen se pou m mete anpil mizik deyò a pou ede nanm moun beni. Nimewo pa m se 014. M ap ankouraje nou vote m pandan tout moman konkou sa. Je parlais les plus parfaits langages. Si même un ange me prêtait le sien, que me vaudrait ce futile avantage? Si je n'ai pas l'amour, je ne suis rien. Oh, oh, grâce que Dieu donne. Si je n'ai pas l'amour, je ne suis rien. Si je parlais les plus parfaits langages, si même un ange me prêtait le sien, que me vaudrait ce futile avantage? Si je n'ai pas l'amour, je ne suis rien. Je ne suis rien qu'un air qui résonne, une cymbale au rythme répété. Tout m'aime encore, oh grâce que Dieu donne. Si je n'ai pas l'amour, je ne suis rien.